Bonjou, bonswa tout moun, e kèlkeswa lè oubyen kote ou pral gade ti videyo sa. Donk, jeneralman, m pa fè sa souvan, men m kapab di, mwen leve avèk sa nan kè m pou m pataje l avèk nou jodi 25 desanm nan. Kisa l ye? M vle di tout moun ki gon aktivite ke w ap fè ki rapòte w lajan. Li kapab yon ti biznis. E bon, tout se biznis, depi l ap ba w kòb li se biznis. Li kapab se yon komès ou gen sou entènèt la, li kapab se yon ti restoran ke w genyen, li kapab se yon ti barbershop ke w genyen, li kapab tou se yon atis tou, yon komedyen, mizisyen, eksetera. Li kapab tou nenpòt moun nan ki pa gon biznis, men ki, tankou tout moun nan lavi, ki gen de moman difisil, ki gen de moman de depresyon, ki gen de moman de strès nan lavi w. Kote ke tout sa yo, yo gon grenn bagay yo mande, yo mande moun. Ou gen biznis lan, ou bezwen moun pou vin achte, ou gen yon seri de ti pratik ke w genyen depi w di machandiz yo antre ki gentan la vin achte. E ou menm ki atis lan, ou gen de moun k ap ba w konsèy, gen de moun k ap fè mizik avè w, gen pwomotè ki la ki toujou, ke w ap mennen, ke w p ap mennen, ki toujou degaje l fè w jwenn de twa gig pou w kontinye egziste. Ou menm tou ki konn malad, se nan ta ki gen depresyon, gen nenpòt ki pwoblèm nan, men ou konn toujou gen de moun ki la k kanpe avè w. Ke se yon moun k ap ba w blag, ke se yon moun k ap ba w yon konsèy pou pèmèt ou e travèse sitiyasyon an. M panse li enpòtan, jodi 25 desanm nan, pou nou pran 6 jou sa, pou nou fè yon lis de moun ki te enpòtan konsa pou nou pandan ane a. De moun ki ede biznis nou avanse, de moun ki te toujou la pou konseye n, de moun ki te toujou la pou sipòte nou. E yo te fè l san lajan, yo te fè l san enterè. Yo pa atann anyen an retou. Ou pa bezwen pou premye janvye pou al broadcast moun sa yo. Menm ti foto a, menm ti videyo a, menm ti postè ki di Happy New Year, bòn ane an, pou voye l ba yo. Si w te gen telefòn moun sa pou te rele l lè w te nan bezwen an, l te toujou kanpe avè w. Dèfwa l pa oblije. Dèfwa l konn kite sa ki enpòtan pou li pou l sipòte w. Voye yon ti mesaj pèsonalize pou moun sa pou di l mèsi, pandan w ap swete l larezane. M konnen gen moun ki petèt, si lis lan petèt rive o nivo 50, ok, ka rive nivo 50, 60 moun, lè sa l kapab difisil pou ou, pou nan yon jounen pou w ap ekri oubyen pou w ap rele 50 moun. Ou konprann? Lè sa a, gen Microsoft Word ki kreye de bagay konsa. Ou mete lis non moun nan, lè fini, lè w voye email la, epi li ale pèsonalize pou chak moun. Nou kapab fè l konsa. Omwen moun ap santi li te egziste pou ou nan moman difisil yo, nan moman w te bezwen l lan, l te la pou ou. Donk, kounye a la, just di l mèsi nan sans sa. Paske w konn kisa ki pase? E se moun ki gate moun. Gen anpil, toujou gen moun ki renmen a tout kè yo. Toujou gen moun ki prè pou ede moun ki p ap tann anyen nan retou. Toujou gen moun ki la, ki ta renmen wè moun grandi san yo pa bezwen kredi pou sa. Men l deranje yo dèfwa lè nou fin pase dezè a, nou rive Kanaran kounye a la pou n ap ba yo figi, n ap ba yo figi di a, kòmsi n ap ba yo min nan, n ap raple yo nou se vedèt la, n ap raple yo nou se X, nou se Y la. Li pa fè sans. Ann pa sispann detwi lanmou. Ann pa sispann gaspiye lanmou paske nou bezwen lanmou pou nou viv. Pi gon pakèt pwoblèm nou genyen, se dabò paske nou pa gen lanmou. M swete mesaj sa a, li va edifye nanm on pakèt nan nou pou ane a. Jodi a 25 desanm, ou gen prèske 6 jou devan w. Fè lis la. Si se on 15, on 20 moun ki te trè enpòtan pou ou, kreye lis la, mete echèl ladan l. Wè moun ki te sipè enpòtan yo, voye yon ti mesaj pèsonalize pou yo. Tèks yo, ekri yo, di yo mèsi pou ane a. Mèsi lè m te nan depresyon an, se blag ou yo ki te fè m egziste. Mèsi paske m te bloke, se ou ki te prete m kòb la. Lè w te prete m kòb la, m pa t konnen si w te ka peye kay ou, men w te prete m li kanmenm, ou pa t prete m li avèk enterè. Mèsi paske lè m te pran desizyon m pral fè ti biznis lan, m pral achte Sendomeng, m pral achte Panama, m pral Chili pou m vini an. Depi m vini an, menm si w pa bezwen rad la, w ap achte l kanmenm nan men m, paske ou vle ede m grandi. Mèsi paske w se yon fanatik ki kanpe k ap goumen pou mwen sou entènèt la, menm si ki toujou ap jwe mizik mwen. Mèsi paske ou se yon pwodisè ki toujou fè beat lan pou mwen, ki toujou fè videyo a pou mwen a yon pri abòdab, ki pèmèt mwen kontinye egziste antanke atis. Moun sa yo p ap anpil, m di yo mèsi. Se vre, fòk gon mesaj pou tout, pou le grand public, fòk gon mesaj pou le grand peuple. Men, gon ti lis ban dèyè, gon ti lis moun ki toujou la yo, ekri yo. Mwen menm se sa m pral fè. Li mèt se yon blag yon moun te ba ou nan moman de tristès. Li mèt se yon konsèy moun nan te ba ou pou yon machin ou ta pral achte, monchè, di w monchè, m ta prefere w fè sa pito epi bagay la pi bon. Li mèt se pandan fwaye w, maryaj ou pral kraze epi gon moun ki te kanpe la ansanm avè w, k ap ba w konsèy, ki di monchè ann ale la pa fè sa. Yow, pran ti tan an. Fè lis la. Paske si w al fè nan yon jou, w p ap sonje tout. Ou pral bliye de moun. Men si w gen 5, 6 jou devan w pou w ap panse a sa, ou fè l kòm devwa, m panse l ap bon pou ede moun kontinye renmen moun. Paske gon jan ou trete yon bon moun, ou fè l vin yon move moun pou tout rès moun yo. E se konsa gen anpil, m kapab di cycle de violence lan grandi. Dinamis mechanste an se konsa li ye, paske gen de moun ki ne bon moun, men yo tèlman kontre move moun ki detwi yo nan lavi yo, ki fè yo vin move moun. Pran ti tan sa pou ekri yon mesaj pèsonalize a tout moun ki te enpòtan pou ou pandan ane a. Yo pa mande lajan, yo pa mande w site non yo, yo pa mande anyen an retou. Yo ka mande w rekonesans. E rekonesans, jan yo toujou di l lan, se memwa, se souvni kè a genyen, kè a transfere feeling nan nan sèvo w. Sèvo w menm pral pèmèt ou aji. An nou sove lanmou. Bòn ane tout moun. M ap fè menm jès la tou. Kenbe la pa lage.